Ye, nou konn sa l ye deja, avèk Francky le 10 heures chak jou, se plezi l ye. So, dènyèman m te fè nou ri avèk chat, avèk rat, pa vre? Kounye a, m pote yon bagay serye pou nou. Monchè, dènyèman m pase yon kote, m wè yon dènye djèl, tjo, moun y ap batay, moun y ap met animasyon, y ap pran plezi. Yo, ou ka devine ki djèl li ye? Atò m p ap kache m di n non. Atò m pral kite n wè pou kont nou. Ou wè sa m ap di n nan? N ap pran ti bòs piblisite. Nou pral gade konba yo, n ap tounen. Men nan mouda w. M ap kase kou ti jèn. M ap kase kou ti jèn. Men nan mouda w. Men nan mouda w. Ti jèn, m di w konsa tande ti jèn. Ay, lage tèt mwen, lage tèt mwen. Lage, non, mèd, men nan mouda w. M ap toufe w. Men nan mouda w. Mwen la, mwen pa vle touye w, men kle kou. Mwen pa vle touye w. Bale a, bale a k manke fè m tonbe. Enbesil. Bale a, e pa bale a k lage m atè, ou menm sa w gen la. Sa w gen la, met granmoun sou w rive sou mwen. Met granmoun sou w. Met granmoun sou w, grapyay. Men nan mouda w. Men nan mouda w. M ap kase kou. Men nan mouda w. M ap kase kou. M di w konsa, si yo pa vin deyò, men nan mouda w, men nan mouda w, men nan mouda w, sa w gen la, kote w pral la, e pa w kouri. Timoun yo grangou, m pa ka rete. Timoun yo grangou. Se konsa ba yo ye, se konsa ba yo ye, se konsa jwèt yo ye, se pa laj yo a la, konsa m vle di n nan. E pa djèl la l pa t ka genyen non, a di w konnen timoun yo fò l t al bay manje, wè sa m di w la, timoun yo te grangou, fò l t al bay manje. Bon mezanmi e fòk mwen di n tou moun ki bezwen swiv Francky Ledizè yo, nou ka ale sou YouTube tape François Francilus, n ap jwenn pwodui yo, n ap download pwodui yo epi n ap like pwodui yo epi pa bliye ke m di nou tou ti j'aime nou yo, ti bagay nou yo vrèman enpòtan mwen so al gade pwodui yo sou YouTube avèk François Francilus. N ap pran ti poz piblisite so konn ba yo deja e yon lòt semèn pou yon lòt emisyon pou yon lòt bagay tou nouvo tou fresh. Se te avèk ou Francky Ledizè k ap travay k ap pote nouvote pou ou. Tchaw! A la.